Ti mesye, sa k ap fèt? Depi n tande vwa sa, n gentan konn kiyès ki la. Se Mèt Pwolòs ki nan kay la. M salye nou tout. Ok, mesye, anpil respè pou nou paske aktyèlman la, chanèl YouTube la 212 abòne. Anpil respè pou nou. Malgre gen nèg k ap abòne, k ap dezabòne. Sa e fake yo ye, nèg ki ti felike yo. Bon, m ap mande nou mezanmi pou nou pataje videyo plis epi ale like, kite kòmantè. Pa bliye m te di m ap fè videyo pou nou, m ap montre nou kijan pou nou jwe kèk bagay anndan paj lakay, kèk opsyon m ap esplike nou anndan paj lakay ke nou pa konprann. Gen moun ki pa konprann opsyon sa yo. Pa bliye m te di m ap fè videyo, m ap esplike nou, ok? Jodi a la m vin esplike nou de gran opsyon nan paj lakay la. Premye opsyon an se andikap la, andikap ewopeyen. Ok, nan andikap ewopeyen an sa ki genyen zanmi? E si w gen bagay ou pa konprann tou zanmi, si gen opsyon ou pa konprann nan paj lakay la, w a kite yon kòmantè mwen menm m a vin a videyo a pou ou. Nan andikap ewopeyen an la, n ap gade la, gen 1, gen ekip 1, gen ekip 2. Ekip 1 an se sa ki lakay li a, ekip 2 an se sa ki pa lakay li a, ki an deplasman. Yo la wè gen 1, pa pwen 1, fèmen parantèz. La sa k gen, lè yo ba w sa, la n gentan di ekip 1 an ap bat, men w ba ekip 2 a yon gòl devan. La 1 an, ou di l ap bat, ou ba ekip 2 a yon grenn gòl devan. La nou jwe X, ou wè X, X la se siyifi nil, sa vle di match la ap nil. X, men ou ba ekip 2 a yon grenn gòl devan. Ou di pou tout match la, l ap fini nil, men anvan match la ou ba ekip 2 a yon grenn gòl devan. Nan ka sa la, si ekip 1 an bat 2 a 1, ou fich ou a valide. La, lè sa ou pral kontwole skò yo. Match la fini 2 a 1 tan reglemantè, plis ou te bay ekip 2 a yon grenn gòl devan. Anben, ekip 1 an bat ekip 2 a 2 a 1, ou te bay ekip 2 a yon grenn gòl devan, anben, match la vin fini 2 2. Ok. Ekip 2 a la, lè ou di ekip 2 a ap bat, la ou di ekip 2 a ap bat, ou ba l yon grenn gòl devan. Ou wè 2, ouvè parantèz 0, ti pwen, 2 pwen, epi 1. Ok. Zanmi, gen kèk bagay toujou, fò n ta gentan esplike nou, men nonb de bi yo. Nonb de bi. Gen sa k rele nonb de bi. Nonb de bi yo, mezanmi, lè ou make 0 tire 1, nonb de bi 0 tire 1, sa vle di la ou di nan match la, ap gen pou plis gòl k ap gen nan match la, se yon grenn gòl. Depi w wè gen 2 grenn gòl nan match la, ou gentan pèdi. Gen 2 3. 2 3 menm nan sa l vle di. 2 3 ou di match la ap gen 2 oubyen 3 gòl. Si match la gen yon grenn gòl, ou pèdi. Si match la gen plis ke 3 gòl, ou pèdi. Sa vle di match la sipoze gen 2 gòl oubyen 3 gòl. Se pa pou ekip fè 3 gòl. Match la sipoze gen 2 gòl oubyen 3 gòl. La gen sa k rele 4 6 la. 4 6 la ou di match la ap gen 4 gòl oubyen 6 gòl ladan. Si match la gen 3 gòl, ou pèdi. Match la gen 7 gòl tou, ou pèdi. Paske ou te di match la ap gen 4 gòl pou piti, match la gen 3 gòl, ou pèdi. Men, li gen 7 gòl tou, ou pèdi paske ou te di match la ap gen 4 oubyen 6 gòl. Pou piti, l ap gen 4 gòl, men pou plis tou, l ap gen 6 gòl. Gen sa ki 7 plis. 7 plis la ki jan l ye, zanmi? Ou di match la ap gen plis ke 7 gòl. Si l fè 7 gòl tou, ou gen. Men pou piti pou gen, fò l fè 7 gòl. Fò gen 7 gòl nan match la. Si match la pa gen 7 gòl ladan, w ap pèdi. Ok, zanmi. Sa rele nonb de bi egzak yo. M swete nou konprann nonb de bi egzak yo tou. Lè w di 0, sa vle di match la se pa sipoze gen gòl. Depi gen gòl nan match la, w ap pèdi. Men mezanmi, sa w pa konprann yo, w a fè m konnen nan kòmantè. N a kite kòmantè, mesye, ok? N a di m sa n pa konprann yo. Epi sou gwoup WhatsApp la tou, mesye, n a ekri m pou gwoup WhatsApp la. Pa bliye m ap kite lyen gwoup WhatsApp la tou nan deskripsyon videyo a. Ok, mesye? Dakò. Ok, mesye, m di n pa neglije ekri m, mezanmi, pou gwoup WhatsApp la. Epi m ap kite lyen gwoup WhatsApp la tou. Ok, m ap kite lyen gwoup WhatsApp la pou nou nan deskripsyon videyo sa. Ok, m pa t ko fini ak andikap yo, mesye, n al nan andikap yo. Ok, kounya la, lè yo ban nou 1 an, parantèz 0 ti pwen 2. La yo di nou ekip 1 an ap bat, men n bay ekip 2 a 2 gòl devan. Mezanmi, la match. Sa vle di ou gentan bay ekip 2 a 2 gòl devan avan match. Ou di ekip 1 ap bat. Mezanmi, fò ekip 1 ta bat nan yon eka de 3 gòl la pou gen. Sa vle di fò ekip 1 fè yon viktwa eka 3 gòl. Sa vle di, si l pa fè yon viktwa la pou gen 3 gòl anplis ke ekip 2 a, monchè, w ap pèdi la nan ka sa. Sa vle di fò l ta bat 3 0, fò l ta bat 5 2, non, 5 2 w ap pèdi. Paske lè yo di ekip 1 ap, wi, 5 2 w ap pèdi. Non, 5 2 w ap genyen, zanmi. 5 2 w ap genyen, se 5 3 w ap pèdi, nan 5 5. Gen 5 2 w ap genyen, se 5 3 w ap pèdi. Lè yo di X 0 ti pwen 2, la, ou di, kounya la, lè yo di X 0 ti pwen 2, la yo di match la, X la gentan fini nil pou ou, si te fini nil pou ou. Mwen bay ekip 2 a 2 gòl devan. Sa vle di la, ekip 1 an sipoze bat an eka de 2 gòl, li sipoze bat 2 0 pou genyen, lè a l ap vin 2 2, paske ou te di ekip 2 a ou ba l 2 gòl devan, men match la ap fini nil, match la ap nil, skò a ap nil. Ou bay X. Sa vle di se pa match la ki pou fini nil non, zanmi m. Se pa match la ki pou fini nil. Dayè m gen gwoup WhatsApp tou. Si n pa konprann, gen de bagay si n pa konprann yo tou, Se sa fè m kreye gwoup WhatsApp la pou sa. M ap kite link WhatsApp la pou nou tou. N ap jwenn plis esplikasyon, ok. Mezanmi, m swete se la videyo a ap rive paske m p ap ka fè videyo a twò long mezanmi. Li gentan nan 5 minit 30 segonn epi gen anpil bagay m ta esplike n toujou. Sa se premye pati videyo m yo. Dezyèm pati a m ap vin avèk li. Men mezanmi pa neglije kite sa n bezwen konprann yo nan kòmantè a mezanmi, m ap vin avèk pou nou. Paske nan pwochèn fwa m swete m ap vin avèk rezilta X a la mitan yo pou nou. X a la mitan. Mezanmi pa neglije kontakte m sou WhatsApp mezanmi. Ok, m ap kite lyen gwoup WhatsApp mwen an pou nou pou plis esplikasyon toujou. Ok, pase videyo a rive nan bout li la. M ap salye nou tout mezanmi. Anpil respè pou nou. M ap mande pou nou abòne, pataje, like. Score exact yo ap disponib sou YouTube demen maten. Mezanmi pa neglije abòne mezanmi. Ok, pa neglije abòne. Aprè midi a la, m ap lage yon pwojè kod 2 ap lanse sou gwoup la, WhatsApp la aprè midi a la. E m ap lage yon fich tou. Fich pou demen si Dye vle sou gwoup WhatsApp la. Ok ti mesye, m ap kite lyen gwoup WhatsApp la pou nou nan kòmantè a. Klike sou li pou nou ka antre ladan. Ok.